vòlè, wi. Bon vòlè, bon vòlè a, wi. Se vòlè, wi, vòlè, vòlè, wi. Wouyy. Ouh, jodi a pastè a fè yon bèl prèch li ba yo. Men se pa sak tounen m sa non gason m. Ou konnen depi se mwen ki nan kwizin se bagay tèt chaje nèt. Ban m ba w goute yon ti vyann. Ki bon ti vyann sa? Epi gad jan l fen! On ti vyann mouton wi. Ey, jan sant vyann sa ap ba moun pwoblèm la, ki mèt Mimi pa la? Sot la? Èske nou wè koze? Kounye sot la avèk m la. Mimi! Mimi! E kay nan fit ou wi, e pa chat cho an demi la non. Mimi! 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 Pran yo pran chat la. Pwoblèm wi. Moun isi pa vle wè chat a moun ak je. Bon moun yo jwenn wi. Mwen de moun pa konn jwe ak bèt anm. Dènye chat moun tap vòlè. Sa y fè la man? Mwen priye pito non, jan Jezi bon. Te granmoun fè sa ou gen pou fè tande jenòm. Gen materyèl m pa gen, banm rele yon lòt pi gran. Alo. Oh ayibobo fanmi. Nou anfòm. Wi mon konpè son chat wi m gen lakay la m pa wè, chat la disparèt, pran yo pran l. M konnen son ekspè ou ye nan domèn sa. Oh m ap jere sa. Wi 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 m konnen w ka jere sa. Avan midi tout bagay ap regle. Ok. Enben fanmi chat la pral jwenn jistis. Enben dakò mon konpè. Mwen poko, poko. Chat la te gon fyèv, m pa t ka gade k ap soufri, m tire l m kanpe soufrans li. Ki bagay? Se lou sa t ap di ki fen an wi. Sa vle di manje nan chat la tou? Wi jezi m mouri. Mezanmi pitit rele legliz la di yo kenbe nou nan lapriyè. Mezanmi jezi di Bondye edem priye non senyè. Men koukikou.